Mwen salye tout moun dans le nom précieux Jésus-Christ de Nazareth. Jodi a nou vin a yon lòt sijè pou nou ki se sèvolan. Le sèvolan, nou pral fè w konnen orijin li, kisa l vle di, e n ap fè w konnen tou èske yon kretyen gen dwa pratike koutim sa. Sèvolan, li se yon pratik ki envante o katriyèm syèk avan Jezi Kris, nan peyi Lachin, e nan menm epòk sa a, yo te envante toupi, ki se ansyen jwèt. Sèvolan, lè l te envante, yo te envante l, yo te ba l fòm yon dragon jeyan, yon gwo dragon, yon gwo dragon, oubyen yon sèpan. An Almay, yo rele sèvolan, yo rele sèvolan drachen. Drachen, sèvolan, ki tradui nan mo franse a kòm sèpan volan oubyen dragon volan. Epi, lè nou fin fè tout analiz sa yo pou nou wè orijin sèvolan e ide ki dèyè sèvolan, epi kounye a nou di fòk tout moun konnen kisa sèvolan vle di. Sèvolan ki se dragon, dragon nou konnen se youn, se non Lisifè menm. Le grand dragon, se non li menm nan Labib. E m ap ba nou imaj sa la, n ap wè kote Lachin avèk premye konsepsyon yo a, n ap wè sèvolan li fèt nan fòm dragon. Li fèt nan fòm dragon, n ap wè genyen tou ki fèt an fòm sèpan. Sa vle di, m te di nou sa nan premye videyo yo, rien n'est au hasard. Pa kwè anyen, ankenn moun ap fè yon bagay pou kouri al fè l san w pa konnen definisyon l, kisa l vle di. Tout bagay sa yo gen de prensipote dèyè yo, yo gen de zespri malen ki kache dèyè yo, ki ap manipile. Tankou lè w gen yon timoun ou lage l nan moute sèvolan tout tan, tout tan. W ap wè se yon bagay ki toujou ramne, ki mennen malè, pafwa gen goumen, voye wòch, bal konn tire, timoun konn sot tonbe sou do kay, tout bagay nèt ki kache dèyè dragon volan. Dragon sa a, se yon dragon Labib pale de li anpil. Se fòm modi Lisifè li ye. E an nou bon, an nou fè yon ale nan Ezayi 30 pou nou wè. N ap fè yon senp pase nan Ezayi 30 e n ap montre ou ki kote Labib t ap pale, Labib t ap pale de bèt sa a. Bèt sa a ki rele dragon an, se pa yon ti bèt piti li ye, se pa yon bèt nou ta sipoze pran. Lè m di bèt la, se pa de bèt la m ap pale paske se yon bagay espirityèl, se yon konba espirityèl li ye. Sa vle di sèvolan an menm ki reprezante dragon an, ke moun yo ap mete anlè, otomatikman depi jou sa a rive, e w ap wè se vandredi sen menm, ki toujou dènye jou a. Sa vle di dènye jou a, yo mete sèpan volan anlè, yo mete dragon anlè. Sa vle di dragon an pot viktwa. Dragon an, se jou Jezi te mouri sou kwa pou nou. Sa vle di yo mete nan tèt yo, dragon an pote viktwa, dragon an pote viktwa sou Kris la. Sa vle di dragon an touye Kris la, w ap wè yo met dragon an anlè, y ap fè lwanj pou dragon an. Y ap fè lwanj pou dragon an, y ap bay dragon an glwa, pase w ap wè depi w mete siy, depi w leve sèvolan anlè, ou wè lè n mete men n anlè, n di alelouya, kijan l gen pwisans, kijan Bondye pran plezi, e menm jan lè nou kite timoun yo mete jan de, pratike jan de koutim sa yo, leve yon sèvolan anlè, se kòmsi w te leve Satan anlè. Se kòmsi w te leve Satan anlè, se kòmsi w t ap fè lwanj pou Satan. N ap fè yon senp rale avè w pou nou moutre w nan Ezayi 30, vèsè 6. Sentence des bêtes du Midi. À travers une contrée de détresse et d'angoisse, d'où viennent la lionne et le lion, la vipère et le dragon volant. Ils portent à dos d'âne leurs richesses et sur la bosse des chameaux leur trésor à un peuple qui ne leur sera point utile. Mwen m toujou di nou sa, lè m touche vèsè yo avè nou konsa, nou menm nou ka kontinye yo, nou ka fin li yo si nou ta vle plis konprann, e si nou ta vle plis konprann tèm nan. Sa vle di pou m moutre nou ke pa gen anyen ki fèt pou anyen nan mond sa nou wè n ye la, pa gen anyen ki fèt pou anyen, pa gen anyen ki fèt pou anyen. Otomatikman ou leve yon sèvolan anlè, ou leve sèpan volan anlè, ou leve dragon volan anlè, ou leve sèpan ansyen apele dyab, satan anlè, ou leve dragon an anlè. Dragon sa se, lè m di nou, m te di nou sa deja, dragon sa li reprezante Lisifè. Se de li Labib pale anpil, ki se Lisifè. W ap wè an Chin, yo toujou gen yon siy dragon. Se kote yo venere dragon sa anpil. An Chin, o Japon, w ap wè toujou gon siy dragon, w ap wè gon siy sèpan k ap defile, w ap wè li souvan nan mayo, nan rad moun ap mete sou yo, nan soulye, nan tenis. Se poutèt sa, lè n ap achte yon rad ki soti nan jan de rejyon sa yo, fòk nou verifye yo, fòk nou mande Bondye gras pou Bondye fè nou konprann de sètèn imaj, paske anpil jèn gason yo renmen mete rad ki gen gwo grafiti, men yo pa konn anyen de yo, yo annik jis mete yo sou yo. Jis sèpan volan se yon pratik satanism. Se yon pratik satanism ki mondyalize e ki gen anpil rasin, ki gen anpil fondman. Sa vle di nou pa ka jis livre avèk sèvolan konsa. Nou pa ka kite timoun yo ap pratike jan de koutim sa yo ki soti byen lwen e ki ewone. Lè m di ewone, se yon bagay ki gen erè ladan l, fondman l se erè, epi li kontinye dan lerè, li konnen a tout erè l, li popilarize a tout erè l. Sa vle di se yon pratik ki ewone, ki vyen di dyab, ki pa bon ditou pou w leve yon sèvolan anlè. Ann pa di pou leve yon dragon anlè, yon dragon volan anlè, paske leve yon dragon volan anlè, se leve Satan anlè. Sèpan, lè l gade non li, sèvolan, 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 li ekri CERF, trè d'inyon, VOLANT. Se sèvolan. Sèvolan, sa vle di yo ekri l konsa nan lang franse a. Men orijin li se sèpan volan, dragon volan. E poutèt sa ou wè an Almay, yo rele li Drachen. Drachen, sa vle di li pote bon non dragon. Ki vle di dragon? Sa vle di nou pa ka annik lèse nou ale pa koutim sa. M renmen nou anpil. M renmen nou anpil, pase yon bòn joune, ke Bondye gade nou, ke Bondye beni nou, ke Bondye eklere nou pou nou pa pran nan pèlen satan. Amèn.